Bagay misye a pa maladi doktè non, frè m. Lè w di li pa maladi, li pa maladi doktè, sa pou m fè blag? Li pa maladi doktè non. Freo. Sèl sa w ka fè frè m, tande, tande. Dayè, ou gentan konnen w ap viv yon zòn kote gen anpil Ayisyen, Ayisyen rayi moun pou nenpòt bagay frè m. Yo gen dwa wè jan w ap viv, pa yon lòt w ap wè ti kòb yo gen dwa rayi w pou sa. Ou konn sa pou w fè la kounya la? Degaje w, degaje w rapid vit posib, met pye w nan dlo frè m. Sèl sa m ka di w. Met pye m nan dlo Black, sa m konnen m pral fè Black? M pa vin sou bagay sa yo Black. Met pye w nan dlo frè m. Freo. M ale tande. Freo. Shit. M di w sa, sa pa maladi lopital frè m. Met pye w nan dlo tande m ale. Nenpòt bagay w a rele m. M ap pase la pita pou mwen pa misye. Men wè, met pye w nan dlo frè m pi vit ke posib. Freo, kèt Bondye, sa m ka fè nan ka sa? Oh, sa k pase menm? Enben frè m, toujou menm bagay yo. Menm, men ni frè m, menm doulè a, menm sou kanape a la. Ayiti misye toujou menm jan an toujou? Menm jan, pa sou kanape a la frè m, menm jan. E sa pou y ap fè nan kivèt sa la? Enben Black, sa w vle m fè? Sa w te di m fè? E pa pye m ou te di m met nan dlo Black? Gadon kaka mesye. Ah, lè m di w met pye w nan dlo a, e sa w fè? Enben, ou nan konplo a tou Black, ou di m met pye m nan dlo, met pye m nan dlo Black. Ah, m nan konplo a tou? Enben ok.